Mèsi, Architecte de l'univers. Mèsi, Prince de Paix. Mèsi, Senyè, dèske m dòmi, m leve. Mèsi dèske m ap respire, mwen soti, m antre. Mèsi. Konbyen moun k ap tande m k ap di Senyè a mèsi? M ap di w mèsi. M ap di w mèsi. M ap di w mèsi. Mwen koube mwen byen ba devan w pou m di w mèsi, mèsi, Senyè, mèsi. Mwen koube mwen byen ba devan w pou m di w mèsi. Mèsi Bondye, mèsi. M ap di w mèsi. M ap di w mèsi. Mèsi Senyè. Mèsi pou prezans ou. Mèsi pou gras ou. Mèsi dèske w kanpe avèk mwen. Mèsi dèske chenn mwen yo kase. Mèsi dèske w pral kase chenn yo nan gwoup priyè minwi, nan gwoup Christ viendra, nan lavi chak zanmi k ap tande nou. Mèsi, mèsi davans. M ap di w mèsi. Mwen koube mwen byen ba devan w pou m di w mèsi. Mèsi Senyè, mèsi. Alelouya, mèsi Architecte de l'univers. Gwoup priyè minwi leve men w pou di Bondye mèsi. Kote w ye a leve men w di Bondye mèsi, li merite glwa. Li merite remèsiman. A pesar de soufrans. E Letènèl toujou kanpe avèk ou. Di l mèsi. Di l mèsi dèske li chwazi w. Alelouya. Kòm pitit li. Di l mèsi dèske li mete w nan wayòm li a. Ou se pitit. Alelouya. Wayòm li a. Di l mèsi. Di l mèsi. Alelouya. El Shaddai. Elohim. Mèsi Seyè. Mwen koube m byen ba, m di w mèsi. Touswit, e nou salye tout zanmi nou yo, tout estaf minwi nou yo, komite a, nou salye nou tout an jeneral, kèlkeswa kote w ye, sèvitè e sèvant Bondye yo, e sòlda minwi yo ki pa janm pa la, nou salye w dans le nom de Jésus précieux Sauveur. Touswit nou genyen vèsè pou ou. E n ap li pou ou, e se nan Jeremi, e chapit 31 an, n ap li nan vèsè 9 la, e n ap rive nan vèsè 11 la. Men sa l di, n ap fè lekti a pou ou. Li di sou tout wout la, y ap lapriyè, y ap kriye deran dlo. Antan m ap mennen yo tounen, m ap fè yo pran yon wout plat kote yo p ap bite, beni swa Letènèl, jouk yo rive bò sous dlo yo. Mwen tankou yon papa pou pèp Izrayèl la. Efrayim se premye pitit gason m. Senyè a di ankò, nou menm lòt nasyon yo, koute sa m ap di nou. Mache fè konnen nan tout zile ki byen lwen. Beni swa Letènèl. Di yo, Senyè a te gaye tout pèp Izrayèl la. Se li menm ki pral sanble yo ankò. Mwen pral okipe yo tankou gadò k ap okipe mouton l yo. Gloria a Dios, alelouya. Mwen libere moun fanmi Jakòb yo. Mwen delivre yo anba yon nasyon ki pi fò pase yo. Pawòl Senyè a. Nou pral priye. Gwoup priyè Menoye pran dispozisyon kòm nou toujou di w, kèlkeswa kote w ye, pozisyon w wè k ap bon pou ou a. Wi Senyè nou konfye nou nan ou. Konfyans nou pap trayi nou. Mèsi. Ou menm ki kreye syèl la ak tè ak tout sa ki ladann. Bondye ki pa janm chanje a. Alelouya! Se pou limyè ou klere nan mitan fènwa yo. Béni soit l'Éternel. Vive le sang de Jésus. Gwoup priyè minwi nou prale kote Bondye, gwoup Christ viendra nou prale kote Bondye. Alelouya. Ou menm ki konfye w nan Bondye. Bondye Israël la. Bondye Jakòb. Bondye ki konn fè bèbè pale, ki fè soudè tande. Bondye 3 jèn Ebre yo. Bondye Chadrak, Mechak, Abednego. Bondye konn delivre moun nan mitan founèz. Bondye ki te sove Danyèl nan fòs lyon an. Alelouya. Bondye Eli a, Bondye Elize a. Alelouya. Li menm ki se kòmansman e li menm ki finisman. Adorab Pè Selès, Papa nou ki anwo nan syèl la. Senyè nou di w mèsi, nou pap sispann di w mèsi, nou pap sispann glorifye non w paske w merite glwa, ou merite louwanj, ou merite adorasyon. Nan minit sa Senyè nou apwoche devan twòn ou. Wi Senyè nou pa gen suficiente langaj pou nou esprime pwoteksyon w nan lavi nou, gras ou nan lavi nou. Men yon sèl bagay nou kapab di w mèsi. E nou kapab vini devan ou pou nou prezante frè nou yo, sè nou yo. Gen anpil ladan yo k ap soufri. Gen anpil ladan yo ki antrave. Gen anpil ladan yo, Senyè, ki pa konn kisa pou yo fè ankò. Gen anpil ladan yo, Senyè, ki dekouraje. Men, Senyè, nou vini devan ou pou nou prezante ou lavi yo. E pou nou mande w padon, Senyè. Nou rekonèt depi w padone nou, e tout maladi nou yo ap jwenn gerizon. Tout peche nou yo ap padone. Lè w padone nou, Senyè. E nou tou geri tou pandan ke w fin padone nou. Paske anpil fwa se peche nou yo ki rann nou malad. Se peche nou yo ki rann n ap soufri. An menm tan ou fin padone nou, n ap geri. Senyè, padone pèp ou a, sèvitè ou yo, sèvant ou yo. Pa fè kòmsi w pa tande nou. Pa fè kòmsi w pa wè nou. Pa fè kòmsi w pa wè soufrans yo. Pa fè kòmsi w pa wè doulè yo. Senyè, fè pèp ou a gras. Fè yo gras, Senyè. Wi, Senyè, gras ou sifi pou nou soti nan tou lyon kote nou ye a. Gen anpil sèvitè, sèvant ou ki nan yon tou lyon. Gen sa son fanmi ki son lyon pou li. Gen sa se madanm ki lyon, gen sa se mari. Gen sa se fanmi bò papa, gen sa se fanmi bò mari, fanmi bò madanm ki tounen yon lyon. Men Senyè, n ap mande ou kapab delivre yo, Senyè, anba lyon sa yo. Gen sa ki nan yon founèz, yon dife, men Senyè, ou kapab delivre yo. Ou kapab delivre yo, Senyè, paske ou abitye konn delivre. Ou abitye konn debloke. ou abitye konn travèse, alelouya, avèk sèvitè, sèvant ou yo. W ap toujou fè sa, paske ou se Bondye, ou pa janm chanje. Seyè, men gwoup priyè nou yo, espesyalman komite a. Seyè, nou remèt yo nan men w. Soufle sou yo. Soufle sou yo. Seyè, pa retire lespri ou nan nou. Paske san ou menm nou pa ka fè anyen ki bon si prezans ou pa la. Wi Seyè, ak pisans ou, n ap avanse. Ak pisans ou, n ap pote viktwa sou tout sòt de espri, kèlkeswa sa l te ye, ke l te espri maladi, ke l te pwoblèm, ke l te pèsekisyon, ke tanpèt te leve, n ap pote viktwa sou yo. Paske pisans ou se yon pyès ki enpòtan nan lavi kretyen an. Nou pa ka manke sa. Seyè, soufle sou gwoup priyè minwi. Wi, Seyè, se pou chak zanmi, chak sèvant, chak moun ki fè pati gwoup priyè minwi, ki fè pati gwoup Kris Revèy la, se pou yo santi, alelouya, gen yon men, alelouya, gen yon men espesyal k ap travay sou lavi yo. Menm jan anpil fwa, konn gen men envizib nan pwoblèm nou yo, nan pa ka pwogrese nou yo, Seyè. Konn gen yon men envizib k ap travay. Se konsa tou, Seyè. Alelouya. Se pou men de Letènèl. Alelouya, nan gwoup priyè minwi, nan gwoup Kris Evèdra, nan komite a. E se konsa pou l travay. Lè prezans ou koute, gen gerizon, gen deblokay, gen libète. Gen anpil ladan yo ki nan prizon. Menm lè y ap mache, yo nan prizon espirityèlman. Yo mare, lespri yo mare. Gen sa se mò an vakans ke yo ye. Nou deklare dans le nom de Jésus ke tout sa ki nan prizon, se pou pòt prizon yo ouvè, se pou yo soti dans le nom de Jésus précieux sauveur. Se pou tout pòt ki te fèmen, se pou pòt sa yo ouvè. Se pou pòt gerizon ouvè. Wi Senyè, lè prezans ou pase yon kote, gen libète, gen delivrans, gen deblokay Senyè. Debloke yo, ba yo libète, sove yo, restore yo. Sa yo ki nan fènwa, se pou limyè w la briye nan lavi yo Senyè. Wi Senyè, fè entèvansyon w, aji. Ou abitye aji. Wi Senyè, ou pa chanje. Anpil fwa se peche nou yo. Se peche nou yo ki mete nou dozado ansanm avèk ou. Men Senyè, anpil fwa Senyè, alelouya, nou pa rekonèt peche nou yo. N ap mande w, men san nou pa konfese peche nou yo. Men Senyè, m ap mande w tanpri, pa antre nan jijman avèk pèp ou a Senyè. Fè yo gras Senyè. Sa ki malad, sa ki gon tansyon, sa ki gon sik, sa ki gon tèt fè mal, sa ki gon ba kè fè mal. Senyè, alelouya, sa ki gon pèt de san, Senyè, aji pou yo. Aji pou yo, Senyè. Geri yo, Senyè. Touche yo. Yon touche w sifi pou yo. Pou yo jwenn gerizon. Se konsa, Papa, n ap mande w tanpri, libere yo, Senyè. Libere yo, Senyè. Sove yo. Gen sa nan minwi sa, son vye espri k ap peze yo, Senyè, pandan ke y ap dòmi. Gen sa k wè yo pèdi batay nan somèy yo. Deklare, kounya menm, Senyè, ke epe syèl la, ke zam Lesentespri, alelouya, antre nan men chak kretyen, chak moun ki fè pati gwoup priyè minwi, chak moun ki fè pati gwoup Kris Evendra, pou yo antre nan batay, nan konba avèk tout vye espri dan lè, dan lespas, anba dlo, kèlkeswa fòm ke yo te parèt, ke yo pote viktwa dan le non de Jezi, presye Sovè. Konsa nou di w mèsi, remèt sèvant ou yo, remèt sèvitè ou yo nan pla men w. Nou priye w konsa, o non de Jezi, ki viv, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Amèn. Gwoup priyè minwi. Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou. Nou salye w.